Pou anpil nan nou, menm jan ak mwen, nou te pran tan nou, nou pran san nou pou nou te kapab gade Haitian Konpa Festival lan, pou nou te wè e dewoulman gwo kokenn chenn evènman kiltirèl sa a. E youn nan bagay ki te enterese nou, se ebyen djaz yo ki yo menm t ap pèfòme. Djaz yo ki t ap pèfòme e ki ba nou anpil plezi, nou enjoy nou ase byen. Men genyen nan djaz yo, de djaz ki plis enterese nou pase lòt. Genyen de djaz ki plis enterese nou pase lòt, e se sa ki ebyen mennen nou a fè ti videyo sa. Pou anpil nan nou ki wè pèfòmans djaz yo, li trè enpòtan pou nou ebyen pote avi pa nou pa rapò ak sa ke nou wè. Donk konsa tou, anpil nan nou ki pa t gentan wè pèfòmans live yo, e mwen pote videyo sa pou nou, pou nou kapab gade epi pote jijman nou. Mwen rezève m le dwa pou m pa twò di koze pa rapò avèk de pèfòmans, paske se pa premye fwa ke Haitian Festival la ap òganize, e nou menm nou ap gade l, e nou gen abitid obsève de djaz anndan Haitian Konpa Festival ki ap pèfòme, e nou konn wè ki kalite oubyen pèfòmans ke yo bay. E nou menm anndan Haitian Konpa Festival, sa ki te enterese n ladan li, se pèfòmans Zile an, piske nou konnen se yon jèn fòmasyon mizikal e se premye patisipasyon li. Tole ki fèt otou de Anie Alerte pa rapò avèk djaz lan nan fason ke ebyen li dènyèman sa yo la ap fè prezans li nan biznis lan. Nou konnen ki diskou ki ebyen pote dèyè Anie Alerte pa rapò avèk Zile nan jan ke li ap dirije Zile. Men donk sa te atire atansyon nou pou nou te kapab gade, pou nou te kapab wè efektivman pa rapò avèk sa k ap di yo, ki sa k pral fèt efektivman nan Haitian Konpa Festival. E mwen menm menm pèsonèlman, djaz lan li kite m sou swaf mwen. Djaz lan kite m sou swaf mwen, mwen pale de Zile an. Mwen menm menm Zile kite m sou swaf mwen. Ok? Pou mwen menm Zile kite m sou swaf mwen. E sa ke m te atann ke m ta pral jwenn an tèm d'exhibition, o nivo de showbiz, de one man show, de show ki mennen ko. M pa jwenn plezi. M pa jwenn plezi. Ok? M pa jwenn plezi. E m panse ke genyen de bagay ke djaz lan dwe chita pou reflechi sou yo, repanse sou yo. Lè bal se bal, lè se gwo evènman se gwo evènman, preparasyon yo pa menm. Donk genyen de mizanplas ki dwe fèt an tèm de pèfòmans, pa non sèlman nan jwe, men an tèm de sa nou kapab rele pote de kreyativite, fè de kreyativite ki kapab vrèman kapte atansyon moun yo, pou make lespri moun yo, pou fè ke pou di djaz sa li pase, li, ebyen, kite tras li. Pou anpil moun, yo di ke Zile kraze Haitian Konpa Festival. Donk, chak moun gen pwendvi yo, yo kapab a yo menm wè l yon jan, sa yo te atann ke Zile ta pral bay lan pou yo menm yo, li bay li, yo satisfè. Donk, nan jijman pa yo, yo kapab di w ke Zile kraze Haitian Konpa Festival. Men, pou nou menm nan obsèvasyon pa nou pa rapò avèk atant nou, nou rete kwè ke Zile genyen anpil a aprann an matyè de gwo evènman. Yes, an matyè de gran evènman, Zile genyen ankò pou li aprann, e li se yon djaz ki ankò jèn, e donk nou espere ke mesye dam yo kapab reflechi un peu sou, ebyen, fason ke yo ap, ebyen, prezante yo nan, ebyen, gwo evènman sa yo, pou yo kapab make lèzespri. Pou yo kapab make lèzespri. Mwen menm menm, nan pèfòmans de djaz ke m konn gen abitid ap obsève, mwen pa vle fè konparezon, se sa k fè ke m p ap site non, men genyen de djaz, genyen de djaz la, k ap pase nan Haitian Konpa Festival lan, yo t ap kite tras yo, yo t ap make lèzespri pou w te kapab di ke an tèm de prezans sur scène, pa rapò ak yon ansanm de, pa rapò ak yon ansanm, ebyen, de sa nou kapab rele koregrafi, ou t ap jwenn pou zye, ou t ap jwenn pou zòrèy, e sa t ap kite yon gou dous nan bouch ou, e zòrèy ou t ap vrèman santi l alèz. M panse ke Zile an pou le moman, li ankò jèn, e pa gen twòp gwo diskou ki kapab fèt ankò de Zile an. E Haitian Festival lan moutre nivo Zile pa rapò ak sa ke nou menm nou te panse ke li te kapab ye. Pa sa ke nou panse li te kapab ye. Pasaj li la nan Haitian Konpa Festival lan mezire Zile an. Donk, se pa kounye a la le moman pou nou al kòmsi fouvwaye nou nan di de pawòl ki pa, ebyen, kadre ak reyalite zile a. Pa kadre ak reyalite zile a. Donk, se sa ke l ye. E apre ke Zile soti o Zenith avèk Tabou Combo, li vini la nan Haitian Konpa Festival la la, nou kapab gitan, ebyen, vrèman pote de refleksyon ki mete Zile nan limit ke nou dwe mete l, pou nou pa egzajere nan, ebyen, ansanm de pwopo ke nou ap di an favè de djaz sa. Donk, li trè enpòtan pou nou trè pridan nan sa ke nou ap di pa rapò avèk ansanm pèfòmans Zile yo. Paske, si nou ap pran plezi, ebyen, fè elòj li, pou nou ap moutre ke li se yon djaz ki, ebyen, kapab fè de grand choz, oubyen ki ap kòmsi eseye mete l nan yon nivo ke l pa ye, ap detwi djaz la. Ap detwi l, e sa kapab fè ke djaz la pa rive, ebyen, eksplwate kapasite ke li genyen pou li vini yon gwo djaz tout bon. Pou li vini yon gwo djaz tout bon. Donk, ansanm moun ki ap fè elòj de djaz lan, ki ap eseye mete l nan yon dimansyon ke l pa ye, wi, li pase la, li fè prezans li nan Haitian Konpa Festival. Li fè prezans li, anpil dechè, genyen anpil koreksyon pou pote. Donk, fòk nou ale dousman avèk djaz lan pou nou pa, ebyen, toufe l dans l'œuf. Pou nou pa toufe l dans l'œuf. Se sa ke li ye, li trè enpòtan pou nou, ebyen, pwoteje jèn djaz sa a nan, ebyen, sa ke li ye, nan sa ke li reprezante, ebyen, nan devenir li. Medam e mesye, si ou potko abòne, Abòne pou kapab toujou jwenn kontni nou yo. Sa ki pou nou menm trè enpòtan, sa ka pèmèt ke nou rete an kominikasyon. Pataje, epi si ou potko abòne, abòne, kòmante, bay avi pa w ki ap pèmèt ke, ebyen, kominote an li grandi, sa ki ap fè ke nou kapab vrèman wè nan ki dimansyon pou nou avanse ansanm. Mesdames et messieurs, c'était Joseph Augustin, votre serviteur, e nou pase randevou pou yon lòt piblikasyon ki pral pèmèt ke nou plis apwofondi lide nou.